Ebyen, w ap toujou jwenn sa wi, frè m. W ap toujou jwenn sa, chodyè moute sou non timoun, li desann sou non granmoun. Gade lotrejou la, gen yon randevou ki bay devan OIM la. Mezanmi, yon sèl grenn san tele m genyen pou tout mon byen. M di m p ap rate randevou a, m oblije ale. Malgre sa k pale a, se bagay ki toujou repete, se menm bagay yo. M pa dekouraje. M toujou still ale, fòk mwen ale, paske se mwen k bezwen, se mwen k konn sa m ap andire. Mwen k konn sa m ap andire. Lè w gade w gen 4 timoun, m gen 3 jèn gason k ap leve. M lage nan lari Pòtoprens. E ou pa gen yon papa ki pran timoun yo an chaj vrèman, ki di w l ap pran plas manman. Moun nan se afè pa l l ap regle. Lè timoun sa yo rele m pou yo di m sa y ap pase, se tris! Se tris! E sesi ou deyò, timoun nan gen espwa manman deyò, depi se manman. Depi se manman, nou konnen fanm ki fè pitit, papa ki konn sa k rele responsablite pitit, nou konnen lè yon moun ap pale de responsablite pitit kòman sa ye. Èske w konprann? E tout timoun gen espwa sou ou. Lè w gade, imajine w byen, depi an desanm, depi 23 desanm mwen isi an, mezanmi m pa janm al travay. Lè pou m al fè rezidans, m vin pa gen kòb paske m pa t konn se konsa mouvman yo ye, ti kòb m antre avè l, m pran, m peye kay, ajans te di m se yon mwa, lè m rive isi, ajans di m se 8 jou y ap ban mwen. Nan kriye kriye l ban m 15 jou. M oblije ti kòb m te genyen, m pran l m al peye kay pou m pa dòmi anba pon. E sesi m pa t ko konnen kote pon yo te ye. M degaje m. Nèj ap tonbe, m pa ka dòmi sou siman an. M oblije m degaje m, m achte yon vye chen janbe, m kouche. Fò w achte yon bagay, si w achte, se pòmdetè a espageti ki gen nan peyi a, fò w bouyi l. Ou dèyè yon vye bonm malere pa bezwen, ou achte l pou w bouyi yon grenn espageti oubyen yon boul pòmdetè. Se konsa bagay yo ye. Mezanmi, on jou, m pa janm ko travay pou m di ban m voye 100 ou 200 tele sa bay timoun yo. Tout sa kè m ap dechire, kè m ap dechire. Lè timoun ap rele w, l ap di manman, m pa gen si, m pa gen dat. M vin pa wè kòman pou m reponn timoun yo ankò. Kounye a strès la vin kòmanse pote m ale. Li vin kòmanse pote m ale, m ap domine. On zanmi vin rele m, li di m l ap mennen m nan yon travay. Mezanmi, tande byen wi, mizè k gen la Turquie. M leve, m al nan travay la, nèj t ap tonbe, doulè nan tout jenou m ap manje m. M di fòk mwen ale. M mare jenou an, m antre de pantalon sou mwen. M ale. M reziyen m, m ale. Lè m rive, m gen yon mwa 15 jou. Lè m al dèyè ti kòb la, moun yo di m non, lefètke m pa t vini menm jou yo t ap peye a, se pou m rete pou lòt mwa. M reziyen m rete lòt mwa. Fèm kay kòmanse bout sou mwen, m pa wè sa pou m fè. M voye mande Ayiti twòp, m rele zanmi twòp, m tounen yon mandyan devan katedral yo. M ale, m reziyen m. An an, mwa edmi pou m touche, m pa janm touche, mezanmi, anojou. Moun ki te mennen m nan, m rele l, m di l sa, li di m, wi, e m ap pale sa a patwon an pou ou, li di m l ap gade sa l ka fè pou ou. M di, kòman l ap gade sa l ka fè pou mwen? Bon, e pa mande m ap mande l, se kouraj mwen met deyò. Se reziyen m reziyen m, malgre bout nèj ap tonbe sou tèt mwen, m reziyen m m al travay, kounye a pou l ap gade sa l ap fè pou mwen. Anojou, frè m, sè m, zanmi m, m pa janm jwenn yon goud. M pa janm jwenn yon goud. Yo pa, si yo te ban m, mèt ban m 100 tele. Lè yo te ban m 100 tele, m te peye machin. Yo pa ban mwen l. Yo pa ban mwen l, yo kenbe l nan men l. E sesi m gentan konnen, m planifye, m di bon, m a voye yon 1000 tele bay timoun yo, m a kenbe sa nan men m, m a peye bil avèk sa. M pa jwenn. Lè m wè m angaje, m oblije tounen voye mande Ayiti. Jiskaske m vin pa ka jwenn ankò. M kite l, paske pou granmesi m ap travay. Ebyen, bagay yo di anpil. Se pa sèl pou mwen non. Li di anpil pou lòt. Gen lòt ki pi rèd toujou. Ebyen, rèv chen ret nan kè l. Gen bagay m pa ka di nou. Gen bagay m pa ka di nou. Gen de bagay ki pase w nan vi w, se sèlman Bondye. Pa gen afè w pral di, manman, manman se manman m li ye, l p ap mete m nan lari. Papa se mwen li ye, l p ap mete m. Non, gen de bagay, se vi prive w a Bondye. M pa ka di nou, men lesyèl konnen sa m ap andire. Bon, mwen menm avanyè, m rete an verite sa k rete pou m tye tèt mwen, m pa wè l. M pa wè l. M oblije, m rele moun, m ap esplike, m ap esplike, ki ban m kouraj. Gade avanyè kisa ki pase nou anndan Adjoukent lan la. Gade sa k pase, lè m kanpe, m ap gade lame asasen, asayan sa yo k ap deplwaye anndan Adjoukent lan. E m pa gen klinik, m pa gen anyen. Menm si m gen vye paspò a, sa l pral itil mwen la si yo pran m? Gen moun ki gen rezidans, yo pran yo. E sèl Bondye ki pou di yon mo pou yo, vwa pou mwen menm ki pa gen ditou. Bagay la di wi. Sa m wè, sa m wè devan de grenn je m, se pa yo k ap di m, m rete nan A3. M anlè nan katriyèm etaj anlè. Sela vle di m viv tout bagay yo, paske tou lè de baryè yo se anfas yo m ye, m viv tout bagay yo. M ka bay tout bagay yo. Tout 2 zè di maten moun yo ap fouye kay, y ap fouye, y ap fouye, de je m la m ap gade, y ap sòti a moun yo m ap gade. Bon menm ti ki arete. Tèt chaje. M pa konn sa m fè. Malgre kounye a la nou jwenn chans nou, nou ta retounen la. Pou antanke manman, m ap antre nan yon peyi pou wè, bon, pou pi piti wi, menm yon pè chosèt pou pa ta ka achte pou pote pou timoun yo. Men m reziyen m, m prefere m al mouri nan peyi m, m prefere m al bat mizè a nan peyi m. M reziyen m, m p ap ka mouri isi a. Menm si leta p ap ban mwen pou m manje, li p ap ban m travay se vre, men depi m mouri y ap jwenn 200 tele a pou yo fouye tou a pou yo lage m. Olye sa, leta mèt kenbe 200 tele yo a nan men yo, ban m al mouri lakay mwen pito. Paske si m la, timoun yo gen yon seri de bagay, yo p ap fè l. Menm se dlo, lè m rive, m ap pran yon bokit, m ap lave l byen lave, m ap, oubyen m ap achte yon sachè dlo, m ap met sou tèt mwen, m pral vann li, oubyen m ap mande prete m achte yon sak chabon, m ap lage l atè a, m ap vann li. E lè w gade tout sa m te genyen, vye de vye chanm kay m te genyen, m vann li, m vini, kounye a m se anba pon m pral dòmi. M reziyen m.